piblik. M pa ta ka vin la epi pou d'un coup m revoke 30% de l'administration publique paske m vle redwi la masse salariale. Gon pwosesis pou mete an branle. E premye sa w fè jisteman, se ke w met de ministè ansanm, epi avèk sa w pèmèt moun k ap dirije l yo rekonfigire, rekonsidere, gade sa y ap bezwen, gade sa yo p ap bezwen ankò, e fè les changements qu'il faut. C'est un processus, tu vois, e pwosesis la kòmanse pa sa, se pa une finalité. Vous voyez un peu ce que je veux dire? N ap raple, madanm, mesye, sou Caraïbes FM, w ap swiv jounal Premye Okazyon. Nan espas sa, envite nou maten an, se Premye Minis Garry Conille, avèk li n ap eseye kòmante aktyalite a. Ducoux Guerrier, nou mete yon tèm a premyè pati echanj nou gen ak Premye Minis la, e nou pral pase la a yon lòt etap e a yon lòt sijè nou panse ki ap enterese peyi a, ki se kesyon sekirite, Guerrier Dieuseul. Wi. Nan konferans ak chèf delegasyon kenyan an, nan mikwo RFI egalman, lè w sòti Washington nan PM, ou te pa ekate posiblite pou ke genyen yon evantyèl dyalòg avèk mesye ki gen zam nan men yo. Ou petèt tande genyen plizyè vwa ki leve nan peyi a pou di pa kesyon de dyaloge avèk les gangs, avèk des criminels notoires. Èske ou toujou panse ak dyalòg sa a? Èske l toujou posib? Si wi, kòman l dwe fèt e kòman l ka ede? Sa nou te di e ke n ap reprann, se ke dabò fò depoze lèzarm, c'est une condition sine qua non avan ke nou konsidere quoi que ce soit, fò depoze lèzarm. Et la deuxième chose, c'est que fò aksepte l'autorité de l'État. Ce que ça veut dire concrètement, c'est que si w gen pwoblèm avèk lajistis, fò aksepte lajistis. Si w gen pwoblèm avèk lapolis, fò aksepte l'autorité de la police. Donk, fò pratikman ou rann tèt ou disponib à l'État. Donk, sa se la première chose. Maintenant, ceci dit, yon moun menm si w nan prizon, si w vle dyaloge paske yon bagay, ou gen yon kontribisyon ke w ka bay, yon fwa ke sistèm nan, Leta reprann otorite li, ou oblije ret ouvè. La deuxième chose qu'il faut aussi rappeler, ke anpil fwa nou bliye, selon chif nou menm nou genyen, 50% moun ki nan gang yo, se timoun yo ye. Se minè yo ye, hein. Y ale de 12 à 17 ans. Fòk nou bay yon chans tou pou yo konprann ke gon altènativ pou yo si w gen 12 an. Si w gen 13 an, fòk ou gen le santiman ke gon Leta k ap pare pou l konprann ke w te gen sikonstans. Fòk pou l konprann ke l ap chèche yon jan pou l reentegre w nan sosyete a. Se 50% de 50. Donk lè m ap pale mwen menm, m p ap pale eksklizivman pou moun nou wè lan radyo, moun ki ap fè videyo. M ap pale paske m gen yon bòn konpreyansyon de sa k anfas nou an e de sa pwoblèm nan ye. Men le message était très, très clair. Moun ki viktim yo, il faut que yo gen jistis e il faut que yo gen reparasyon. Pa ka gen okenn retour à la paix san sa. Leta fèt pou reprann kontwòl tout kote sou teritwa. Pa ka gen lapè san sa. Moun ki gen zam yo pa ka gen zam san sa. Men, pwen ki è pli enpòtan, jan nou ap jije lè 6 semèn depi m la a, nou wè nan manèv m ap fè, tout manèv m ap fè, se yon manèv pou m kapab asire mwen ke Leta kapab reprann ses droits tout kote ki gen nan teritwa a, e de manière très active. E m espere ke nou pral pale de demach ke n ap pran dans ce sens depi kèlke tan. Alò, m ta renmen ou plis eksplisit sou mo sa a, depoze zam. Sa vle di kisa? Paske, èske depoze zam vle di ke mesye yo sispann tire, yo sispann okipe wout nasyonal yo, epi yo rantre nan baz yo, epi lè sa a, n ap di bon, nou pral gade èske n ka pale ak yo, oubyen depoze zam vle di kareman remèt zam? Yon mekanis ki la pou yo remèt zam yo. Depoze zam vle di sa, depoze zam vle di sa vle di ou pa gen zam nan men w ankò. E dezyèm nan tout osi enpòtan ke premye a, ke w rekonèt otorite Leta. Leta se lapolis, Leta se lajistis, Leta se le ministère de l'Intérieur, Leta se les structures de l'État. Donk, si w gon pwoblèm avèk lajistis, ou rann tèt ou a lajistis dabò. E kòm ou pa ka rann tèt ou a lajistis avèk zam nan nan men w, sa presuppose donc ke ou pran toutes les dispositions pou mete w à la disposition de l'État. Donk, sa vle di se depoze zam epi rann tèt ou? Sa se yon lòt aspè, sa. Non, sa vle di ke se remèt zam ou gen nan men w lan, epi si w gen yon nyans ke w vle fè, ke petèt ke mwen menm m pa toutafè, ki pèdi, e ke m ta byen renmen eseye konprann, paske pou mwen, li ase klè. Gon demach. Demach lan se ke si w dispoze sispann fè sa w ap fè a, rete, ou konprann ke li pa bon pou ou, li pa bon pou peyi a, li pa bon pou manman w, papa w, sè w, frè w, li pa bon pou jenerasyon w, ke sa w ap fè eksesivman grav, men demach ke m vle ke w fè. M vle ke w remèt zam ou gen nan men w an e ke w remèt ou a lotorite Leta. Sinon, sinon, e sa se trè enpòtan, Leta ap mache li menm pou l vin chèche w. E lè sa a, li p ap bon pou ou, li p ap bon pou pèsonn. Donk mesaj la trè klè. Donk si jodi a ou fatige, si jodi a ou konprann ke sa w ap fè a se detwi w ap detwi yon peyi, si jodi a ou konprann konsekans li pou nou tout, e ke w rann ou kont, e sa rive, ke w rann ou kont de efè ke sa genyen sou peyi a, e ke w deside ke w pa vle fè l ankò, men demach la. Sa pran konbyen tan? Nou di yo gen yon mwa, yo gen 2 mwa pou fè sa, yo gen 1 an? Antretan, depi 6 semèn, n ap òganize nou le pli rapidman ke posib pou nou reprann espas nou yo, pou nou arete moun pou n arete e pou n asire ke jistis swa fèt, pou n asire n ke reparasyon fèt pou viktim yo, nou pa kanpe n ap tann pèsonn. E ban m ba w yon egzanp konkrè de nou menm sa nou fè. Dezyèm jou m vini an, lè m rive, premye kote m ale, se lan kan dè deplase. Nan kan dè deplase sa a, m rankontre yon jèn ki malad, malad ase seryezman depi plizyè mwa, e k ap eksplike m ke l pa al lopital, paske pa gen lopital. 70 pousan de enfrastrikti ospitalye peyi, zòn metwopolitèn nan detwit. Imedyatman, m rann mwen kont ke sa se yon priyorite pou mwen. Il faut que m bay moun yo aksè a sèvis de sante. An mwen de 2 semèn edmi, sa nou fè, nou reprann lopital jeneral e sou le pwen la de sekirize l. N ap gen pou n rive sou sa. Mesye le Premye Minis, n ap gen pou n tounen sou sa. Li gentan fè 8 è ak 1 minit. Se lè kanmenm pou n obsève poz drapo a. N ap retounen aprè, n pral pale de sekirite an lon e an laj. Mèsi paske w rete fidèl ak Radyo Televizyon Karayib. Gadavou tout moun, n ap tounen talè.